Toujou ap mande m yon sigarèt, ou sanm fimen twòp, man. Refuge menm vin jere la, wi, man. Ou pa wè l fimen twòp? Kòman l fimen twòp la, man? Kite moun nan fimen, man. Men cheri. Ou alèz kounya? Gade. Apre sa gade. Ou konnen anyen pa gratis, m pral byen kraze w. Silans menm. Yo, bagay sa yo nòmal kounya, man. Afè ou menm m konpoze m frape avèk vye fucking fanm sa, man. E nou ki te pote l, mesye. Kòman nou ki te pote l la, man? Epi mesye, wè, ann pe sou bagay sa, tande. M pa sou pale de bagay dam sa, tande. Epi m gen de nèg k ap vin kote m la talè konsa. M panse ke y ap pote bon nouvèl mwen. Cheri, sa, e pa w pa pale, ou pa di anyen. Oh, m ap swiv nou, man, m ap swiv nou. Ou pa di anyen, man. Ou ret la w ap fimen. Se gon bras k ap mache dèyè a, wi, man. Ou fimen twòp nan baz sa, tande. Yo, Joe. Se gon bras k ap mache dèyè a, rèd, rèd, wi, man. Okipe misye. Wè, n ap kite l vann, n ap kite l vann. Apre sa, n ap brake misye, nou pran kòb la sou li. Oh, oh, gade misye. Brother, travay la fin fèt, ann pale non. 40 60 goud. Kòman sa menm? Ou pa fè anyen serye, 40 60. Kòman m pa fè anyen serye, sa w ap di konsa brother? Ok, 50 50. E konbyen kòb la ye? Yo, 50 50 nou fini. Yo, brother, konbyen kòb la ye? Ok, 2000. 1000 pou 1000 pou mwen. Ok, 2000. 2000. Ebyen ok man. Sa la mesye? Oh frè, ah, de nèg yo rive. Se sa m t ap di nou an, wi. Sa k tonbe? Tout bagay safe, wi. Tout bagay poze? Tout bagay kòrèk. E mwen k t ap jere sa, tout bagay kòrèk. Dosye a byen. Tout bagay. Alèz. Yo pa vin bay mare tèt ou kò non papa. Kenbe sa nan men w. Ou konnen depi w travay. Dat n ap tann misye, kot misye dat sa menm? Ah, misye pa serye. M ba yon ti reta. Oh, ak gen la. Sa k ap bay, sa k ap bay, sa k regle? Non, m ap vini, blokis, pwoblèm blokis. Sa k regle, sa k regle? Ok, ban m eksplike nou. M gon afè de 300 mil la. M bezwen pase. 300 mil kisa? 300 mil dola! Vèt wi. Wi. Enben, pale klè m konprann. Kòman w vle pase l la? M bezwen pase l de manyè pwofesyonèl. M pa vle moun pran m ansanm avèk sòm sa nan men m. Sa w vle fè? Sa n ap fè, sa n ap fè mesye? Sa w vle fè? Gade non, gade non. Mwen gen yon fondasyon JOC la ki jere bagay timoun. Si ke nou ban m yon pati ladan l, m panse m ap jere sa trè byen. Wi, sa ka bon. E ou menm menn, sa w ap fè menm? Non, men ou konnen m renmen biznis, ou konnen bagay imobilye m regle. Hein? N ap jere sa nan imobilye. Men m ap jis ban yon pati nan kòb la, ba, ou konnen men m pa nan melanje a bank menm, ba. M ap jis jere likid nan kòb la, ba, pou m ka fonksyone. Oh, telefòn m ap sone, mesye. Al degaje w. Ebyen, al degaje w menm, yo, n ap pale menm. Pale m plis sou Bay ide fondasyon pou n ka konn sa n ap fè. M tou gen fòmilè a nan men m la. Se JOC, se yon fondasyon kote yo jere bagay timoun. E si ke nou ban m jere yon pati ladan l, m ap jere l paske yo mete m an tèt pou m jere tout bagay nèt. Shit, man! Ann ale, ann ale, ann ale! Sa w di m la? Shit. Damn! Yo, sa se kle, sa se kle e bòs lan wi menn. Sa m pral fè la menm? Sa n pral fè mesye? Kote n ap jwenn yo ankò? Hein? N ap kontinye ankèt la. Kontinye ankèt la, nou p ap lage. Yo, fò m jwenn kòb mwen. Merde. Fò m jwenn kòb mwen. Sa se yon kouraj telefòn kontinye ankèt la. Imajine w si misye ban n prèv ke yo la, sa se kle a. Kot bonè a, kot bonè a? Kot bonè a? M pran, men nan men, men bonè. Avè l n ap jwenn li ankò. Poze, mèt kenbe l. Shit. Men sa n ap fè, mesye? Men sa n ap fè, nou pral nan baz. N ap toujou mete ap chache yo, tande. Alèz. N ap toujou mete ap chache yo. Men. Wi, misyon m sanse akonpli wi brother. Pa gen pwoblèm non, kòb la la tou wi. Kòb la la tou. Kenbe sa nan men w non. Kwè e sa l ye menm? Gade l. Oh, sa k gen, sa k pase brother? Sa n te pale a ou pa. Bro, jere l konsa non, pran l konsa menn. M pa ka fè anyen pou ou non. Kòman sa menn? Ah, pran l konsa bro. M lage menn. Si gen lòt bagay m ap rele w menn.